N pral pale de prezidan. Dezan bò kot prezidan an, depi nou kanpe ansanm, pa gen feblès. Nenpòt jan sa ye, prezidan an toujou kanpe. Van, gwo van, ti van, gwo lapli, gwo tanpèt, prezidan an toujou la. Nou di Bondye anpil mèsi pou sa. Sa a pou frè Rolando a. Konsa n ap mande tou pou Bondye toujou kache kè prezidan an. Ke l va soude l, li va mete yon kadna ladan li, ke l va kenbe kle a nan men l pou ènmi an pa jwenn kle a pou l pa ouvè kadna a. E ke gras Bondye toujou kanpe devan l. E ke gras Bondye toujou kache l, toujou beni l. Nan non a JAM prezidan, resevwa kado sa pou nou. Mèsi. Gras Bondye kouvri w. Ok, pou fini, nou vle di tout moun mèsi. Salut, bonswa. Bonswa, salut. Avèk non Pierreline. Nan moman espesyal sa, Frè Mike kòm kowòdonatè jenès nan kominote AJAM, deside montre rekonesans li anvè kèk lidè ki ap travay san pran souf pou avansman gwoup la. Se avèk anpil respè ak apresyasyon li prepare yon jès senp men ki soti nan fon kè. Pou prezidan an, Kervens Antoine. Frè Mike fè konnen li apresye anpil lidèchip ou, angajman ou ak fason ou toujou mete gwoup la devan. Li swete ou kontinye grandi nan sajès, fòs ak kouraj pou mennen AJAM pi lwen chak jou. Frè Mike fè konnen li rekonesan pou travay ou, devouman ou ak efò ou nan fè kominikasyon an mache pi byen. Li swete ou toujou jwenn enspirasyon, pasyans ak siksè nan tout sa w ap fè. Frè Orlando Valdez. Se nan lespri sa a li ofri nou chak yon kado kòm siy lanmou ak rekonesans. Pou fini, jès sa montre ke nan AJAM, nou pa sèlman travay ansanm, men nou apresye youn lòt tou. Ke Bondye kontinye beni nou chak jou, epi fè inite sa a vin pi solid chak jou. Mèsi. Silvouplè. W ap tou di si yon moun te pot kado pou yo, ou kapab tou pase nan moman. Si yon moun te pot kado. E si yo gen yon moun ki te pote kado pou frè Rolando e son excellence monsieur le président, n ap mande w. E yo plis ke yon frè pou mwen. E se yon moun mwen renmen anpil. E m te deside fè l sipriz sa jodi a. E frè Rolando, mwen renmen w anpil. Wi, mwen renmen w. M p ap tann se lè w pa la ankò pou m ap konjige vèb pase a. Men m ap toujou di ke mwen renmen w. E sa pa ase pou m ka ba w paske w pou plis. Men, resevwa l pou mwen. E m kwè Bondye li menm l ap ajoute sou rès la. Honneur et mérite au président de la jeunesse pour son engagement et son leadership exemplaire. Que ton anniversaire soit aussi palpitant que tes aventures et aussi enrichissant que tes découvertes. Continue à explorer, à rêver et à conquérir le monde avec ton encouragement sans limite. Mèsi. Bye bye. pastè. Pèp la, m ap sede mikwo avèk pastè, m ap mande nou kapab aplodi. Bravo! Se lè m di nou chita, nou chita. Ok? Frè Orlando, mwen wè, tande. Sa a se satisfè pou kado a, wi. Wi, sa se. Bon, prezidan frè Kervens Antoine, ki souvni m pote pou ou, men se pa sa w merite. Rès ki rete yo, Bondye konnen yo e l ap ba ou yo. Amèn. Ke Dye vous bénisse. Amèn. Mèsi. Mèsi. Yon bon kado pou prezidan. Men se nan menm slam m pral slam nan, epi aprè m fin slam nan. Ou fini wi. Ou fè kado prezidan? Yes. Bondye beni nou. Amèn. Mwen di Bondye yon gran mèsi. Jodi 30 mas la. E nou beni non Senyè a pou sa. Paske pitit gason nou e gon plis ane k ap monte sou tèt li toujou. E gras sa va mache dèyè l de viktwa an viktwa. E gras sa va kondwi l nan tout chemen, nan tout lari, kote l va pase. Sentespri Bondye va ankadre l plis, ba l plis pasyans nan travay ki devan l nan, e pou l pa dekouraje, malgre li kapab jwenn anpil difikilte, e pou l kenbe fèm ansanm avèk tout komite staff sa e tout jenès yo, e li menm li va yon limyè pou klere jenès la plis toujou, nenpòt jan sa ye pou l rete fèm inebranlab. E mwen ki pote ti kado sa pou ou, pa gade selon kado a, gade selon kè m, jan m renmen w pou lavi. E m renmen w san ipokrizi. M renmen w paske Kris te ban mwen w depi lontan. O non de Jezi, ke Bondye fè wout avè w.